Bonjou oubyen bonswa tout moun ki retwouve yo ankò yon fwa sou chanèl sa, pa bliye ke se Samuel Jean, zanmi w ki rantre lakay ou. Nou di ankò yon fwa mèsi dèske w branche sou chanèl sa, mèsi avèk tout moun ki te subscribe, yee, nou remèsye w anpil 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 anpil. E pa bliye ke nou gen kado k ap vini nan pwochen videyo a, n ap anonse kiyès ki te genyen kado pou moun ki te subscribe pou premye videyo a. Nou di w an gwo, an gran mèsi ankò yon fwa, e ou menm ki potko fè sa, n ap mande w peze ti bouton subscribe la avèk ti klòch la pou pwochen fwa ke nou lage yon lòt videyo pou w kapab konnen. San pli tade, n ap antre straight nan pwen ke nou genyen pou jodi a, paske nou p ap kenbe videyo a long menm, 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 menm. Pwen ke nou genyen pou jodi a, jan w kapab wè l nan tit la, se 10 bagay ki kapab fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti. So, pran ti chèz ou, chita, gade, epi pataje ansanm avèk yon lòt zanmi w ki ta renmen konnen poukisa 10 rezon ke yon dyaspora pa rantre an Ayiti. Rezon nimewo 1 ki fè yon dyaspora pa rantre Ayiti, se ensekirite akoz de kidnaping, moun k ap tiye moun tout jounen, toujou gon move nouvèl ke dyaspora ap resevwa, swa de yon zanmi, yon fanmi oubyen sou rezo sosyo yo, ki pèmèt ke menm lè moun nan ta anvi antre lakay li, but li konnen jan bagay yo ye an Ayiti a, li p ap ka pran risk sa vre. So, ensekirite a se youn nan premye rezon ki fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti. Dezyèm rezon ki ka fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, se akoz de enstabilite politik. Toujou gon bouyaya, toujou gon kouri, toujou gon bagay. So, ou gen dwa rantre an Ayiti la, w achte tikè, ou kòmanse fè 2, 3 jou vakans, epi lè pou retounen lakay ou, boum, gon bagay ki pete, gon manifestasyon nan lari, ou gen dwa pa ka sòti nan zòn kote ou ye a. Imajine ou te nan yon zòn andeyò tankou Jakmèl, ou pa ka rantre Pòtoprens, oubyen ou gen dwa menm la nan Pòtoprens lan, but pou rive nan Mayigrate pou al nan èpòt la pou pran avyon pou retounen lakay ou, ou pa kapab. So, enstabilite politik se dezyèm rezon ki kapab fè yon dyaspora panse anpil avan menm ke li rantre an Ayiti. Twazyèm rezon ki ka fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, se akoz de pafwa se twomatizasyon ou dimwens se movèz eksperyans oubyen move souvni ke moun sa yo genyen de Ayiti. Pa egzanp, yon moun lè l te Ayiti, yo te kidnape yon fanmi l, yo te tiye yon fanmi l mal, yo te tiye yon fanmi l nan maji, yo te tire yon fanmi l, yon moun, oubyen yon pwòch li, ou dimwens yo te kidnape moun sa a, yo te vyole l, moun nan te fè yon seri de movèz eksperyans an Ayiti, sa ap pèmèt ke moun sa a li vrèman, vrèman pa motive pou l retounen Ayiti ankò, sitou nan moman sa a bagay yo difisil, moun ap toujou panse ke nenpòt bagay ka rive l a nenpòt kèl enstan. Rezon nimewo 4 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, se akoz de pwoblèm imigrasyon, akoz de dokimantasyon, nou te kapab di l konsa. Pa egzanp, moun nan nan pwosesis swa pou rezidans ou dimwens moun nan te rantre isit avèk yon viza, but moun nan fè plis ke 6 mwa, li konnen si l rantre Ayiti, yo kapab cancel viza, tout pwoblèm sa yo kapab fè yon dyaspora pa kouri rantre an Ayiti. So, moun nan ta renmen rantre vrèman, but akoz de li konnen si l rantre Ayiti, li gen dwa difisil pou l retounen swa isit nan USA oubyen nan nenpòt lòt peyi ke li ta renmen ale a. So, moun nan chwazi pa rantre an Ayiti pou l pa tonbe nan pwoblèm. Rezon nimewo 5 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, se akoz de fanmi. Bon, nòmalman, ki pa yon move bagay ditou, but fanmi an toujou bat pou l ap tcheke sou fanmi an. Kisa w pral fè an Ayiti? Ou konnen jan sitiyasyon yo ye, m pa ta konseye w rantre konsa. Li gen dwa mari, li gen dwa madanm, li gen dwa manman, li gen dwa pitit. So, ki pa dakò fanmi l rantre an Ayiti, jan bagay yo ye an Ayiti a. Moun nan santi ke li pa si pou l kite yon fanmi l rantre an Ayiti, jan sitiyasyon yo ye a. Rezon nimewo 6 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, se lè moun nan pa genyen moun an Ayiti. Pa egzanp, li pa gen manman l, li pa gen papa l, li pa gen frè, sè an Ayiti, epi moun nan jis di, bon, m pa gen rezon pou m ap rantre an Ayiti, bagay sa yo, sitou, bon, gen moun ki pa gen menm kouzen, kouzin, ok? So, moun nan jis di, bon, m ta renmen rantre an Ayiti vre, but a kiyès m pral, a kiyès m pral ye, kiyès m pral ka fè konfyans, bagay sa yo, moun nan jis chwazi pa rantre an Ayiti nan moman sa, paske li santi ke li pa gen pèsòn an Ayiti. Rezon nimewo 7 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre an Ayiti, pa gen lajan. Pwoblèm razè. Sa vle di, moun nan gen dwa isit, l ap travay, but sa ke l rantre a pa pèmèt ke li kapab sanble pou l rantre Ayiti. Pa egzanp, moun nan gen dwa ap travay vrèman, but sa ki rantre nan pòch li an dirèkteman, li tou gen bil pou li chak mwa. So, li tou gen bagay pou l regle ansanm avè l. Moun nan pa gen chans pou ke l ta sanble yon bagay pou l ta rantre Ayiti, swa pou l ta fè yon semèn ou di mwens yon 2 semèn. So, moun nan chwazi poze paske nòmalman nivo ekonomik li poko ka reponn avèk yon vwayaj ann Ayiti. Nimewo 8 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre ann Ayiti, ki gen pou wè avèk sa ke nou sot di la a, ki se razè. Le pli souvan, lè yon dyaspora deside ke l pral ann Ayiti, sitou lè moun li konnen ke l pral ann Ayiti yo tèlman mande moun nan bagay ke moun nan pa ka reponn avèk sa yo, sa vin pèmèt ke moun nan panse 50 mil fwa avan menm ke l rantre ann Ayiti. Pa egzanp, gen moun ki mande moun nan iPhone, gen moun ki mande moun nan tenis, sesi, sela, bagay ke moun nan pa ka afford, laptop, tout yon seri de bagay ke moun nan pa genyen pou l ta pote yon bagay pou chak moun. So, moun nan jis panse 50 fwa avan menm ke l rantre ann Ayiti, paske l konnen imedyatman ke l rantre, li pa ka bay tout sa ke yo te mande l yo, li pral pran imilyasyon, so, moun nan just rete nan li menm. Nimewo 9 ki kapab fè yon dyaspora pa antre ann Ayiti, se aparans fizik moun nan. Pa egzanp, moun nan te gen dwa lè l te Ayiti, se, alò, moun nan te jis Ayiti, l ap byen pase, se, pa egzanp, gen anpil moun se paran k ap voye kòb ameriken pou yo, y ap byen vire, gwo tenis, gwo mayo, bagay sesi, l ap byen vire al nan pwogram tout jounen, moun yo pa gen ankenn travay, ti figi yo fre. But moun nan jis rantre isit epi kòmanse travay di, travay nan solèy, aparans fizik moun nan vin chanje, moun nan gen dwa ap mal manje, sa depan de lè l ap travay lan, vant li vin gwo, tout yon seri de bagay, moun nan santi, waw, m pa ka rantre ann Ayiti nan eta ke m ye la kounye a. So, m ap eseye wè kòman m ka òganize m, lè m yon ti jan parèt mye. Bon, gen moun tou ki pa abitye avèk travay, sa vle di moun nan vin mèg, dèske moun nan wè l ap travay di, tout yon seri de bagay. So, moun nan vin santi, lè li kòmanse parèt mye, lè aparans fizik li kòmanse mye, lè l ka mete plis frechè, bagay sa yo, lè, so, moun nan a chwazi rantre ann Ayiti. But pou le moman, li pa santi fizikman, aparans fizik lan, sa ka pèmèt ke l pran anpil kritik ann Ayiti, so li jis chwazi pa rantre ann Ayiti pou rezon sa. Rezon nimewo 10 ki kapab fè yon dyaspora pa rantre ann Ayiti, se, pa egzanp, gen anpil moun depi lè yo te Ayiti, tout rèv moun nan se te vizite le monde entier ou dimwens vizite kantite peyi ke l kapab. So moun nan vin isit Ozetazini, swa ke moun nan gen avèk viza ameriken an peyi ke l ka vwayaje, ou dimwens moun nan vin gen rezidans, avèk rezidans lan gen lòt peyi ke l ka vwayaje anplis, e gen moun ki vin citizen, kote ke moun sa vin gen opòtinite l ka vwayaje m kwè se nan anviwon 186 peyi ou plis. So, moun nan vin chwazi chak fwa ke l gon ti vakans, moun nan chwazi al Jamayik, moun nan chwazi al Bahamas, moun nan chwazi ale Aruba, nenpòt lòt peyi ke viza oubyen rezidans oubyen citizenship la ka pèmèt ke li ale. So, moun nan vin chwazi ke si Ayiti se peyi li ye, se lakay li ye. Si l gon obligasyon, pa egzanp, li gon moun ki mouri, yon ka dijans, li ka antre Ayiti. But, si se pou vakans, li chwazi pran vakans li yon lòt kote ki pa Ayiti. Se te tout rezon sa yo ke nou te gen pou ou, se te 10 rezon ki kapab fè yon dyaspora pa antre an Ayiti. Si ou menm ou konnen yon lòt rezon ki ka fè yon dyaspora pa antre an Ayiti, oubyen rezon ki fè ou menm ou pa antre an Ayiti, ale nan kòmantè la anba, ekri li, epi nòmalman pa bliye enskri sou chanèl la, pataje avèk yon zanmi, epi n ap retwouve w a la pwochèn. Pa bliye ke Jezi ap vini, repanti.